Gon ti fanm lòt bò a menm, tout lè m ap priye m koze avè l menm, m pa kab non. Oh, bon, e mawozo ye monchè. Se mwen la. Ou fè tanperaman manzè monchè. Sa bon wi. Depi maten mesye vi sa, se mesye oh! Sa ka rive tou. Se mesye oh! Sa se oh! Kèt men! Talè a, talè a menm m sot pase la, m wè mòn nan plat, men kounya mòn nan gentan wo gade. Sa pa Wislin? Depi maten. Sa k gen la? Pa gen menm mesye. Gran maten sa w sou nou banm baz. Ah monchè mesye pa sou m sou nou. Ti bagay m sot pran la menn machann nan vann mwen. Epi m ap bwè l li gentan fini. Kibò? Ah mesye m pa kache di n mesye. Telefòn mwen m pral met nan chaj anba a wi menn anba a. Anba w pral met telefòn ou nan chaj menn? Wi menn anba a. Anba menn. Kote sèl kote wi menn anba menn. Ah m pa konsidere w mete l la non baz. Kòman sa mesye? M ta met telefòn nan chaj mesye. Y ap vòlè. Sa k pase? Y ap vòlè telefòn anba a wi. Anba y ap vòlè telefòn nan? Exactement la w konn met telefòn nan timoun ap jwe ladan li. Jwe ladan li. Timoun ap jwe ladan l? Yo pran l yo p ap menm remèt ou l menm non menn. A di si yo pran telefòn nan yo p ap remèt mwen? Yo p ap remèt ou l. Kyèt kòman sa mesye sèl la menn li gen telefòn nan chaj wi. E sèl sa n te ka di w la baz. Enben a di yo vòlè telefòn pou nou deja. Oh plizyè fwa. Mesye n pa bezwen fatige nou tande non. Ok. M pral met chajè a nan chaj epi lè chajè a fin chaje m pral dèyè l pou m ka chaje telefòn nan. Oh.